Sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou yon tutoriel kote ke m pral montre nou kòman ou kapab sovgade de kontak ki nan yon gwoup WhatsApp. Lè m di nan yon gwoup WhatsApp, dizon ke ou nan yon gwoup WhatsApp ki gen anviwon 250 moun, gwoup lan pale de spò, li pale de kilti, ou menm ou son moun ki ap fè kilti, pa egzanp, ou son atis, ou son moun ki ap fè videyo, peu enpòt tutoriel, peu enpòt sa li ye. Men ou ta renmen pataje tutoriel sa avèk moun sa yo. Paske nou nan menm gwoup, nou pataje menm enterè an kèlke sòt. So, men ale kopye kontak sa yo, youn pa youn, le pli souvan sa pran tan, ok? Sa pran tan pou m te kab di al kopye kontak yo youn pa youn. Jodi a m pral montre w yon fason ki trè trè senp, kote ke ou kapab pran tout kontak sa yo epi benefisye de kontak sa yo pi devan pou fè maketing, pou pataje kontni ke ou genyen avèk menm moun sa yo ki pataje menm gwoup avè w. Byen antandi, e lè ke ou fè sa, ou rekipere tout nimewo sa yo ki nan gwoup lan, li pa enpòtan pou al spame moun yo, li pa enpòtan pou ap plede voye mesaj nenpòt ki jan bay moun yo, nenpòt ki lè, ap bonbade moun yo ak mesaj. Se jis ke nan yon objektif maketing kote ke ou kapab voye youn ou de mesaj bay moun nan pa semèn pou pataje yon kontni avèk li. Donk se nan objektif sa. Jodi a m pral montre w kòman sa fèt. Donk, e sa nou wè la yo floute paske e peu enpòt ou pa, m pa ka pran nimewo moun ke m ap itilize pou videyo sa afiche yo piblikman. Donk, se sa k fè gen nimewo w ap wè ki konplètman floute, donk pou moun pa wè. Donk se si ke m ap pataje eksperyans la avè w, teknik la avè w, men m pa ka pataje enfòmasyon moun yo avè w tou. So, lè nou rive la, pa egzanp, n ap ouvè WhatsApp nou sou yon òdinatè, byen si. Nou prale sou WhatsApp web epi n ap skane sa. Donk, m panse gen anpil moun ki konnen kòman pou konekte WhatsApp ou avèk yon konpitè. Donk, si w pa konnen kòman pou konekte WhatsApp ou avèk yon konpitè, vene kòmante nan kòmantè, nan videyo an, di sa, epi petèt ke m ap fè yon videyo pou montre w kòman pou konekte WhatsApp ou avèk sou laptop ou byen fasil. Pou nou fè sa, n ap ouvè gwoup ke nou bezwen pran nimewo. Pa egzanp, la m gen yon gwoup ki pale de spò, m ap ouvè gwoup sa. Lè m fin ouvè gwoup sa, l ap vin afiche la nan yon lòt bwat de dyalòg oubyen yon lòt fenèt, oubyen l ap ouvè yon lòt pati nan ekran. So, kisa m ap fè? M ap mete souri an egzakteman sou gwoup lan, sou nimewo oubyen peu enpòt kote nan gwoup la. M mete sou, m depoze souri an la, pa egzanp, m pran l, m kite l la. Ok, se kòmsi m kite l la youn ou de segond, epi m ap wè lis nimewo ki nan gwoup lan vin afiche. Ok, lè lis nimewo ki nan gwoup sa vin afiche, m ap fè klik dwa sou klavye m nan, m ap fè enspekte. Lè m fè enspekte la, kisa m wè? M wè tout nimewo ki nan gwoup lan la, yo afiche. Men si m fè retou, pa egzanp, si m te vini nan gwoup la la, m te just klike, epi m te just klike nan gwoup lan la, m te just fè klik dwa, enspekte. M wè son lòt bagay ki afiche la, son lòt liy de kòd ki afiche la. Men pou sa mache vrèman, so sa m ap fè, m ap vini la, m ap kite nimewo yo afiche, m ap fè klik dwa, m ap fè enspekte. Epi apati de la, m wè tout nimewo ki nan gwoup lan afiche. Donk nimewo sa yo floute ankò pou evite ke nou, pa egzanp, nou gen aksè avèk nimewo moun yo epi pataje done moun yo piblikman konsa sou YouTube. Nou pa konnen kantite view videyo a ka fèt. Donk, moun nan li nan gwoup lan, se vre, men enfòmasyon l rete pèsonèl. Si l vle pataje l sou entènèt, sa se li menm. Kounye a, lè nou rive la, kisa n ap fè? Ok, lè nou rive la ankò, nou wè tout nimewo sa yo. Dayè, nou wè kote pati sa li seleksyone an ble. Sa n ap fè, n ap fè klik dwa ankò. N ap vini nan kopye, epi n ap fè copy outer HTML. Ok, n ap fè copy outer HTML. Donk, se an anglè li, men se di l an franse pou nou ka konprann. N ap fè sa, n ap fè kopye. Kounye a, dezyèm bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon lojisyèl ki pou fè, m te kapab di an kèlke sòt, fè pwogramasyon oubyen m te kapab di pou moun ki konnen konesans nan wèb, yo konnen Notepad++, yon pakèt lòt lojisyèl ankò, ok? So, jodi an, e nou pral fè sa. So, si w pa gen lojisyèl sa, w kapab ede ale sou entènèt, tape Atom, oubyen Notepad++, gen Sublime Text, mwen kwè ki trè bon tou. W ap tape li epi w ap jwenn li. Donk, nenpòt editè de tèks ap pèmèt ou fè sa. So, mwen menm m itilize Atom. M ap mete Atom nan deskripsyon pou moun ki gen Mac. Li disponib sou Windows. W ap jis ale sou entènèt ou chache. Donk, sa m ap fè kounya la, m ap vini la. M ap kole sa ke m sot kopye, m ap fè Ctrl V oubyen Command V sou Mac. Ok? Lè m vini la, mwen wè tout nimewo m yo afiche youn aprè lòt. Donk, se pa sa ke m bezwen. M bezwen nimewo m yo afiche, m te kapab di, youn aprè lòt, pa an liy konsa. Donk, m wè tout nimewo sa yo, an kèlke sòt, yo swivi konsa. Donk, se pa sa m bezwen mwen menm. M bezwen ke nimewo m yo afiche nòmalman. Ok? Donk, sa m ap fè? M ap vini la anlè a la, lè m fin ouvè e m ap minimize sa. So, la, nimewo m yo afiche. Donk, mwen bezwen siprime tout vigil sa yo, epi mwen bezwen mete nimewo m yo len aprè lòt. Donk, nimewo sa yo ap floute ankò, donk m pa ka afiche nimewo moun yo nenpòt ki jan. Donk, nou afiche youn aprè lòt. Sa m ap fè, m ap vin la nan Find, nan anlè la, aprè. Donk, ok. Souri m nan pèdi. Ok. M ap vini la. Avan package, nan bouton ki make fin nan. Bon, sa an anglè li ye, donk mwen di l an fransè, donk moun ki ka plis konprann, donk fin. Donk mwen pral fè yon pakèt bagay an anglè. So, n ap vini la, lè nou prale nan fin. Epi n ap wè fin nan buffer, chercher dans buffer. Ok? N ap klike sou li. Lè nou rive la, li afiche sa a ban nou. Li ban nou yon lòt fenèt. Kounye a mwen menm sa m bezwen efase la, m bezwen efase virgule yo. M ap mete virgule la. Epi l di m ap ranplase l pa yon lòt bagay. Men sa m pral ranplase lan, se li ki pral pèmèt mwen mete nimewo youn aprè lòt. M ap fè sa, m ap fè BR, m ap fè baliz BR. Donk pou moun ki konnen, gen konesans an HTML yo, donk se yon baliz BR ki pral, m te kapab di, ale a la ligne. Donk a chak nimewo, a chak virgule, l ap mete yon nimewo ale a la ligne. Donk si n ap gade la, nou wè nimewo yo yon ti jan separe youn aprè lòt. Donk a chak virgule, li pral ranplase virgule yo pa de baliz BR. Donk kounye a kisa m ap fè la, m ap vini, m ap fè chèche tout. Epi l al jwenn tout sa yo, l di m li jwenn 160 virgule, ok? Donk sa m ap fè, m ap fè ranplase, ranplase tout. Ok? La m wè li ranplase sa yo pa yon baliz BR. Kounye a kisa m ap fè? M ap vin la nan save. Nan save. M ap rele sa kontak. Kontak pwen HTML. Ok? Se enpòtan, pwen HTML. Epi m ap fè, m ap anrejistre l kibò, m ap anrejistre l sou biwo, epi m ap fè anrejistre. Ok? Kounye a la, m ap fèmen paj sa la. M prale sou biwo m nan. Ok, isi. Ti dan m pa wè byen. Donk, si m fè, si m eseye ouvri sa la, m wè nimewo m yo, yo youn aprè lòt. Ok, yo youn aprè lòt. Nimewo m yo gentan afiche la, donk yo pa afiche sou yon sèl liy ankò. Yo afiche youn aprè lòt. Donk, kounye a la, kisa m pral fè? M kapab vini la, m fè sa, m fè ouvri avèk, m ap ouvri l avèk text edit, ou m kapab ouvri l avèk Word, peu importe. Ok. M ap vin avè l la. Pa egzanp, la, m wè gon kote ki ekri vous la, m ap retire vous a. M ap fè ekraze. Ok, m ap retire l. Donk, kounye a la mwen genyen nimewo, tout nimewo ki te nan gwoup la. Kounye a la m ap fè kòmand S oubyen Kontwòl S pou m anrejistre dokiman an. Dokiman an toujou rete an HTML. Ok? Kounye a la, sa m pral fè, Ok, sa m pral fè, m pral ouvè dokiman sa ankò. E m te mal fè pwosesis lan. Donk, m ap ouvè l. Sa m ap fè, m ap vini la, m ap fè kopye, m ap fè Command C oubyen Control C. M ap kopye tout sa. Donk, pwosesis lan ti jan long, men se si ke teknik maketing, pli souvan, yo ti jan yo toujou long o debi pou fè yo. Men apre sa, gen de fason, gen de teknik pou kapab, an kèlke sòt, e otomatize sa. Se si ke sa ke w ap fè la, w ap fè l yon sèl fwa. Nimewo sa w ap genyen la, y ap rete pou dèzane ke moun nan gen WhatsApp. Donk, si w nan 100 gwoup WhatsApp, ou fè sa, ou rekipere tout 100 gwoup WhatsApp sa yo, gen posiblite pou w ale an kèlke sòt, e, jan, e, an fèmen paj sa. Gen posiblite nimewo sa yo pou w ale nouvo. Ok, sa se kontak ke m te fè deja. Sa se yon pati ke m te fè. Kote ke m te kreye de kontak pou vreman marketing. Ok. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap vini la, m pa gen anpil bagay m ap fè nan Excel. M ap ouvè Excel, moun ki gen Excel sou laptop nou, donk. E m ap vini la, m ap fè Command V. M ap kopye tout sa, m ap kopye tout nimewo yo la. Ok. Donk, lè m vini la, m wè li di m la, m gen anviwon, m gen anviwon 87 nimewo telefòn. Donk, 87 nimewo telefòn sa, m kapab itilize yo pou pakèt lòt bagay. Kounye a, kisa m ap fè? M vin nan Excel, m pa gen anyen m ap fè nan Excel ankò, m pa bezwen konesans nan Excel. M ap vini, m ap fè anrejistre sou. Epi la, nan fòma dokiman, se la l pral enpòtan pou m chwazi fòma dokiman. Gen yon fòma ki pou kontak. M ap vini m pral chwazi yon fòma CSV. Ok. M ap vini m ap chwazi fòma sa, yon fòma CSV. Donk, fòma CSV sa, se yon fòma ki pral pèmèt nou swa enpòte sa sou telefòn nou, pou nou itilize l kòm kontak. Pa egzanp, nou kapab fè enpòte kontak, epi nou jis pran fichye sa, nou enpòte l. Donk, m ap rele sa kontak pou fè marketing. Piblisite, paske m gen lòt fichye. Piblisite WhatsApp. Se trè pwisan paske aktyèlman gen yon pakèt moun ki itilize WhatsApp. Donk, si ke ou gen yon baz de done ki gen anviwon 15, 20 mil moun ladan, se si ke ou gen posiblite pou fè yon bagay ki grandyoz. Se si ke gen de bagay ou wè moun yo pataje sou entènèt nan si pe de tan, li eksploze, se si ke moun sa yo gen de fason ke yo pwomouvwa sa, yo fè maketing pou li. Le pli souvan w ap jwenn mesaj sou telefòn ou nan gwoup WhatsApp, w ap jwenn gwoup, w ap jwenn mesaj nan pasi pala. Men le pli souvan se an otomatik l ap fèt. Jan m ap fè l la. So, mwen menm aktyèlman m kwè m gen yon baz de done ki gen anviwon 20 mil moun ki gen WhatsApp. Donk, mwen pa itilize l pou le moman, men si ke m gen yon bagay ke m ap fè, yon enfòmasyon trè enpòtan ke m ap fè, yon antrepriz ke m ap lanse, mwen kapab lanse sa. E gen de lojisyèl ki pèmèt mwen voye mesaj sa bay tout moun. Se si ke l pa prale yon sèl jou, men gen posiblite pou fè sa. So, nan 2 jou pou m kontakte tout 20 mil moun sa. Ou konprann sa m di w nan? Donk, lè m fin fè sa, m ap fè, ok, m ap fè anrejistre, m fè anrejistre sou biwo m, m fè se nan fòma CSV. Fè anrejistre. Donk, m gen dwa fèmen Excel, m pa bezwen anrejistre dokiman an. M pa bezwen anyen, m kapab fèmen sa. So, fichye m nan li la, ok? Li la se yon fichye CSV. Fichye CSV sa, gen plizyè lojisyèl WhatsApp ki pèmèt ou fè sa. E gen yon videyo m ap fè kòm m pral montre w kòman ou kapab enpòte an kèlke sòt e tout bagay sa yo. Pa egzanp, si m eseye lanse lojisyèl mwen an la, se yon lojisyèl ke mwen genyen. Lojisyèl sa li, m pral ouvri yon paj ki konplètman marketing, ki rele marketing. Ok. Mwen gen yon ekstansyon dirèk, mwen gen yon fenèt dirèk ki se marketing, ki dedye marketing. Donk, sa se lojisyèl sa, se yon lojisyèl mwen tradui, ke mwen fè devlope espesyalman pou Grenn Banbou. Sa se yon lojisyèl WhatsApp Grenn Banbou. Donk, se yon lojisyèl ki pèmèt ou voye mesaj an otomatik bay dè milye, dè milye, dè milye de moun. Donk, se yon lojisyèl ke m konnen m t ap gen bezwen, so mwen fè kreye l. Mwen fè kreye l, mwen peye yon devlopè pou devlope lojisyèl lan espesyalman. Men, lojisyèl sa a, lè l fin kreye l, mwen tradui lojisyèl la nòmalman pou m kapab pi alèz, paske pi devan, sa ka rive, mwen vann lojisyèl la, paske li pou mwen, m peye kreye l, donk m kapab fè sa m vle avèk li. Donk, si ke w ta renmen m fè yon videyo sou tutoriel, sou lojisyèl sa, kòmante sa nan videyo a, m ap fè yon videyo pou montre w kòman lojisyèl la fonksyone. So, se si ke m pa pral ouvè l pou le moman, men, e m kapab nan pwochèn videyo, fè yon videyo egzakteman pou montre w jan l fonksyone, paske li tradui an kreyòl tout bagay. E, so, m swete ke tutoriel la te ede nou. Se si ke etap yo yon ti jan long, men m panse ke n ap bezwen tout videyo, n ap bezwen Atom oubyen Notepad++, oubyen Sublime Text, nenpòt lojisyèl ki fè editè de tèks ki kapab pèmèt ou kode an HTML. Epi n ap bezwen Excel ki pèmèt nou, nou kapab di al klase kontak, al pran, fè yon kopye kole pote yo nan Excel. Si w kwè w gen yon lòt teknik ou ka fè l tou, ou ka fè l. Mwen menm sa se teknik pa m, ok? Men ou menm ou ka itilize nenpòt lòt teknik. Se si ke sa pran m 10 minit, men sa ka pran mwens ke 10 minit. Si m pa t ap esplike sa, mwen menm m t ap fè l pou kont mwen, sa pran 2, 3 minit, ok? 2, 3 minit, lè w gen WhatsApp ouvè, ou gen Excel ouvè, ou gen Excel ouvè, ou gen Atom ouvè, se si ke sa fèt pap, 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 1, 2, pap, pap, tout bagay fini, ok? Ou pa pral pran tout tan sa. So, si ke ou bezwen lojisyèl sa, fè m konnen, epi si ke ou bezwen yon tutoriel sou li, kòman l fonksyone, fè m konnen tou. So, bye bye, n ap kwaze pou yon lòt videyo.